Mezanmi, jan n sot di w la, Arnel Joseph, misye fè yon gwo tantativ jodi a pou l te kapab sove nan prizon an. E gen anpil moun ki menm di ke, bon, jan bagay la te ye la, se kòmsi Arnel Joseph te sove, paske a yon moman done, y ap chèche Arnel Joseph nan selil li, kote l konn ye abityèlman nan prizon an. Yo pa wè Arnel, sa w tande a, moun enkyè, poutèt polisye cho, epi ki kote Anèl ye, Anèl gentan monte la, e sou do prizon an, li gentan kraze pano solè, etsetera, bagay sa yo, e finalman, finalman, gras ak dilijans lapolis, yo ta pral arive repran misye, nou kapab gade foto sa a, mare misye kon krab, epi yo reprann kontwòl misye. N ap raple, tantativ sa a, li rive anviwon yon semèn aprè ke misye te fin voye yon videyo bay baz li 5 segond, bay gang li an 5 segond, kote l te anonse yo ke jou a prèske rive e se lopital ke l ye, li ap sove e kanmenm li pral vin jwenn yo. Antouka, li pa rive fè l jodi a, se petèt yon siy ke lapolis pran responsablite l. Epi lajistis, nou pa ka konprann Anèl gen plis pase yon lane nan prizon epi jiska mentnan li poko ka jije. Antouka, ann tande pòt pawòl lapolis la, medam e mesye, ki t ap bay plis detay sou fason ke Anèl te arive tante pou l sove e kisa lapolis te fè. E pòt pawòl lapolis la, li anonse lòt bagay. Nou la pou ke nou dabò pou nou di ke ak enfòmasyon k ap sikile ta fè konnen ke Anel Joseph sove, n ap di non, Anel Joseph li ankò enkarsere a la prison civile de la Croix-des-Bouquets. E se swit a videyo ki t ap sikile sou rezo sosyo kote ke misye te di ke li pral kite prizon an, l ap soti. E DAP li menm te pran dispozisyon pou pwosede ak fouy o nivo selil yo. Epi efektivman, yo rive nan selil misye a, y arive rekipere telefòn ki te nan men n nan. Gen 6 telefòn ki konfiske. E swit a sa, misye li menm, jodi a, li òganize yon tantativ devazyon. Pou le moman, n ap di ke sitiyasyon an li kalm. Genyen ajan yo ki pran kontwòl de prizon an. E n ap di tou se gras jisteman a vijilans polisye ki afekte nan prizon sivil Kwadèboukè a ki fè ke sa pa rive fèt. Lè w pale de tantativ devazyon, èske te gen tir, èske te genyen de detni nou jwenn a zam? Non, non, nou pa jwenn zam, men sa jisteman ap fè, ap pèmèt ke sistèm penitansye, administrasyon penitansye pou ke li kapab pwosede avèk yon lòt fouy. Paske jeneralman, evazyon an, avan ke detni an fè li, li reflechi e li pran dè dispozisyon li menm pou ke l fè l, pou l òganize l, pou l reyalize l. Kounye a la, se ak administrasyon penitansye pou l antisipe. E si sa pa arive fèt, kounye a pou ke yo kapab ranfòse prezans lan, se ke yo arive fè, ranfòse prezans polisye o nivo Kwadèboukè pou ke nou kapab gen kontwòl total sou prizon sivil Kwadèboukè. Anel Joseph pa se yon moun ki pase de prezantasyon, lè m di sa, se te yon danjere chèf gang li ye. E èske pa t genyen dè afwontman nan paraj prizon sivil Kwadèboukè? Jeneralman, lè sitiyasyon sa rive, li pwovoke panik, paske li mande dabò pou ajan yo yo menm pran dispozisyon deyò, e pou yo fè apèl tou a komisarya ki tou prè a, pou ke yo kapab ranfòse perimèt eksteryè la, e yo menm tou yo pran kontwòl perimèt enteryè o nivo prizon an ki asire deja pa ajan penitansye yo. Bon, kapab toujou gen afwontman, paske prizonye a li menm, lè l gen sa nan tèt li, li prè a tout bagay. E se ak sistèm siveyans lan ki la pou ke yo kapab arive fè fas a nenpòt sitiyasyon. Òmi mezi sekirite yo nou pwomèt ke nou pral ranfòse, èske nou pa antann kòmsi retire Anel nan sant, m te ka di prizon ke li twouve l jounen jodi a? Sa antre nan estrateji direksyon administrasyon penitansye. Li, si l estime ke gen yon prizonye ki kapab kreye panik a nenpòt kèl moman, li kapab pran dè mezi pou ke l fè transfè de yon prizon a yon lòt. Men la, nou pa ka vin di l piblikman, paske li rete o nivo estrateji e sistèm penitansye a. Dakò. E lè n konsidere fason prizon sivil Kwadèboukè a fèt, nou panse yon prizonye tankou Anèl, se meyè kote k ta ka resevwa l, o ka ou nou ta vle transfere l. Nou panse gen lòt prizon nan peyi a kote te ka gen. gen plis sekirite? An memwa, m kwè ke genyen 19 prizon ki atravè repiblik lan, li te 19, men m pa konnen apre tranblemanntè, gen kote ki te afekte, kote ke yo ki kapab redui. Men m kwè ke an total gen 19 prizon. Penitansye Nasyonal se yon gwo sant detansyon. E bon, Kwadèboukè se yon prizon dabò ki te fèt pou lè kondane. Egalman, li vin tou sèvi tou, paske swit a genyen pakè nan zòn nan, de tout fason, e tout moun ki yo arete, k ap ekouwe ozòd de la jistis, se pa Penitansye Nasyonal, se Kwadèboukè. Men, si prizon, gen dòt prizon o nivo Akayè, men n ap di ke prizon Kwadèboukè a se yon prizon modèn ki reponn vrèman. Wè, lè n pale de estanda prizon. Egzakteman, estanda. E pou le moman, se prizon ki operasyonèl ki estanda. Men gen Ench tou ki se yon prizon tou ki estanda tou. E se sûr ke Anel Joseph te gen des contacts à l'extérieur. Èske telefòn nan pral pèmèt ke nou repere des pistes? Bon, trè sètènman. E telefòn nan kounye a la, li pral oblije ale o nivo polis syantifik pou ke yo kapab analize l. Yeah. Ok, pòtpawòl, ann eseye retrase trè vit, nan ki stad Anel te gentan rive nan tantativ sa a? E mwen pa vrèman gen eleman tout detay yo, paske se a cho jisteman pou m ap pataje sitiyasyon avè w, paske se kontwòl jisteman k ap fèt anndan prizon. Jeneralman, lè genyen tantativ devazyon, e youn nan bagay ki fèt, apa ke w fin antre tout detni yo, pou si e sèten ke pa gen detni nan kou rekreyasyon an, kounye a, l pral mande tou yon apèl nimerik. E apèl nimerik lan tou, li kapab pouse w tou voye yon apèl nominatif pou ke w kapab konnen ke m te fèmen prizon an a tèl efektif, oke, aprè tantativ devazyon an, kounye a m fèmen prizon an, kounye a fò m fè kontwòl nimerik pou m konnen èske a kantite ke m te fèmen nan, èske kantite sa la, se la kounye a si ta gen yon grenn, se la w pral estime ke èske gen yon moun ki te pwofite evade. Men m kwè ke yo te gen kontwòl, sa pa rive fèt. E pou le moman, tout sitiyasyon sou kontwòl. Ou pale tou de 6 telefòn nou jwenn nan selil yo, pòtpawòl. Se pa pou la premyè fwa pwoblèm telefòn sa poze nan prizon an, men kòman yo fè rantre? Bon, e la, jan m di w lan, nou kapab elabore plis lè nou jwenn a otorite penitansyè yo, paske se yo menm ki genyen misyon gade reyabilite, yo kapab yo menm avanse plis, mwen menm tou m kapab gen plis done pou sa. Men, a savwa 6 telefòn sa yo, e se efektivman, se pa premye fwa ke y ap jwenn telefòn nan o nivo prizon yo. Bon, li ta pral mande yon ankèt administrativ o nivo enspeksyon jeneral pou n konnen nan ki sikonstans ke telefòn sa yo arive kite prizon, paske se pa prizonye yo ki soti e ki al pran telefòn nan lari. Telefòn nan de tout fason, se deyò l soti. Gon jan l antre. Jisteman. Èske l soti pa, se, ki sa k ka rive? Se sèten polisye ki pa deside gen yon konpòteman ki diy a fonksyon yo, ou di mwens ke èske l antre tou a vizit k ap fèt yo. Kounye a sa rete o nivo ankèt pou ke yo kapab arive fikse responsabilite yo e fè rekòmandasyon. Men, lè n ap gad videyo sa Anel te fè a, mizapa de telefòn nan ki antre, men li alèz pou l fè videyo a, se kòmsi non sèlman l ap fè videyo a, gen moun k ap filme l, li te ase alèz. Men, nan kad siveyans yo, kòman sa ye? Non, jeneralman, genyen plizyè tou de kontwòl, e se sa yo rele wonn tou anndan prizon an, paske wonn lan kapab fèt a petèt chak 45 minit, chak 30 minit, e genyen tou dè ajan tou ki konn afekte tou nan zòn, nan selil ke w ye a. Pa egzanp, lè n pran Penitansye Nasyonal, li gen plizyè selil, li genyen Bwa Vèna, li genyen Titanik, li genyen kare admisyon, ke yo te rele otrefwa kare gad tou, e tout sa yo gen dè ajan jisteman ki siveye yo. Men si ke l ap fèt dan la sware, p ap menm genyen menm kontwòl sa yo, p ap menm gen prezans sa yo. Men se sèten ke Miradò a, se sèten wonn ke y ap fè apre chak 30 minit, e sa kapab rive tou, se pandan pa gen wonn lan epi ke misye fè l.